Tout lajan sa nou ba ou? M pa konn sa m fè ake tout lajan sa. Sa w di? Tout lajan sa nou ban m. M pa konn sa m pral fè ake tout lajan sa. Ou pa konn sa w pral fè avè l? Non, m pa abitye gen tout lajan sa nan men m. Ou pa abitye gen tout lajan sa nan men w? Non. Men fòk ou al avè l. Sa e bagay m te pran pou m te separe bay moun, men fòk ou al avè l. Ou pa bezwen pè cheri. Se benediksyon pa w li ye. Ou mèt pran cheri, ou pa bezwen pè. Apa w di tout lajan sa. Bon, yo voye l pou ou cheri. Mèsi anpil, wi, mèsi. Mete l nan bous ou a. Mete l, mete l, mete l. Ouvè l, fè bak. Ouvè l, mete l. Bare l, bare l, bare l, bare l, bare l. M pap ka bay nan lari a non. Mèsi wi. Mèsi anpil, anpil, anpil wi. Sa w di, e se moun yo pou di mèsi. Moun mwen yo, mèsi anpil pou sa nou fè pou mwen. M di nou mèsi anpil pou jès la nou fè ake m lan. Mèsi anpil, anpil. Ok, kounye a m ap pran nimewo telefòn ou an. Kounye a si w pa ta vini, ou konprann ou p ap fè defisi nèt. Ok? 35 30. Bon, telefòn kiyès li ye? Telefòn yon kouzin an. Kouzin ou? Wi. Men, mete l la. M ap rele w lè m rive. Kijan kouzin ou an rele? Midlène. Midlène. Joachim. Mid? Midlène Joachim. E si Midlène gen telefòn? Wi. Lè Midlène li gen telefòn figi plat konsa? Wi. Di l ale sou yon bon samariten. L ap wè ki travay nou fè. Kounye a demen se m ap rele w, kounye a pou m gentan al tcheke m pou m ka vin pran. Wi. Paske sa w gen la, ou sipoze jwenn met sou li. Mèsi wi. M ale wi. Talè. Midlin? Midlène Joachim. Ok, ok. Kounye a la, mwen santi m yon ti jan miyò. Ou konn poukisa? Paske kounye a mwen ba ou, sa m ba ou a la, sa, se 5. Ban m di w. Men sa m fè ak tout lajan sa a? Hein? Li twòp. Li twòp? Wi. Kouman l twòp la cheri? Bon m pa abitye gen tout lajan sa non non. Non, se pou ou l ye. Se pou ou l ye. Ou pa ka di sa pou w fè l. Ou gen pwoblèm? Non. Cheri, on segonn depi w achte bagay w ap fini, depi w achte siman w fon komès, w ap fini wi. Hein? Apa w ap kriye, sa w gen? Ou wè manmi an, ou wè manmi an talè a, yo pase, nou pale a manmi an, nou ba yo, manmi an di nou mèsi l ale, men li menm li pa ale. Ebyen, mèsi anpil wi. Hein? Mèsi anpil. M ap rele w demen si Dye vle wi. Demen si ou ka vin avèk kouzin ou an. Wi. E rele w li wè w okipe ou menm. Ou pa bezwen okipe w, sa pa gen pou avè w. Ya, mwen live, mwen pap ka pale kounya, mwen live sou Facebook. Mwen live. Ok, gon moun Okap ki vle pale avèk ou. On moun Okap k ap pale, men tande sa moun ap di w. On moun Okap, li lwen. Alo? Alo? M pa tande sa l di non. Ah, mete nan zòrèy ou cheri. Mete ba la nan zòrèy ou cheri. Yes. Talè. Mezanmi, mwen live kounya, m pa ka pale nan telefòn nan. Mwen live kounya. Mwen live. M pa vle pou m pa jwenn. Ok, men gon moun ki di l rekonèt ou. Moun sa di l rekonèt ou, pale avè l. Sa pa pral. Mete l nan zòrèy ou cheri. Alo? Alo? M pa tande sa w di. Wi. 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 E kòman ou fè rekonèt yo? Ki te vin kote nou talè a, moun sa rekonèt. Ti dam ki te vin kote nou an rekonèt li. Ki ti dam? Moun k ap pale avè w la cheri, ret nan telefòn nan. Li rekonèt nou, sa ki a rad jòn nan? Wi. Li pa menm tande sa moun nan ap di l la non, li mande kou. Se pa fòt li non, li pa abitye, mwen eseye konprann sa. Men li twòp non, mwen m pa konn sa pou m fè ak li, retire ladan l. Retire ladan l non. lakay. Si, men. Li okipe kounye a. On ti dam ki ap pwomennen avè m ki rele m. Pale avèk l nan telefòn nan. E men wi, m tande sa w di m lan. Met telefòn nan zòrèy pou w ka tande sa moun nan di w byen cheri. E ou menm kòman w rele? Moun ki Moun ki bò? Wi. Ki bò? Wi. Wi. Wi, m konnen yo. Sa se yon moun k ap pale pou ka konvenk li. Moun sa se yon moun ki te gentan wè avèk nou deja. Ah wi, mèsi. Kòman w di m ou rele ankò? Judeline Lalo. Emir. Wi. Wi, m Wi. Ebyen mèsi anpil pou pa. Mè. Wi. Ebyen ok mèsi anpil m ap mande pou Bondye grandi bagay la n ap fè a pou li ka rive pi lwen. Wi, demen si Dye vle, si l ban m chans li vini. Sa k wè m gentan gon ti kòb nan pòch mwen la pou m te bay nan lari a, m gentan bagay. Demen si Dye vle m ap oblije. E m t ap eseye fè l vini pou m te ka achte komès pou li, ou konprann? Ajoute enfòmasyon fè tiwa gentan voye li. Men lesansyèl la se pè l ka pè l pa vini. Ak wè tout sa m gen nan pòch mwen la m ba li l. Se ti monnen m ret nan pòch mwen sèlman la. Li pa abitye, e pa fòt li. Wi, mèsi wi. Ebyen wi mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. M ap mande pou Bondye agrandi sa n ap fè a pou li rive pi lwen. Wi. Men. Ou konprann? Wi. Sa vle di son moun ki rele w ki di w sa. Ok? M ap rele w. E m ap rele w. M ap rele w. Ou konprann? M ale wi. M ale. Ki non kouzin ou ankò? Midlane Joachim. Ok, Midlane. M ale wi. Ok cheri. Mezanmi moun yo tanpri sispann rele, sispann rele tanpri an nou sispann rele. Paske nou fèl pa bon. Paske nou tout ap pede rele, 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 rele telefòn nan vin friz. Gon moun ki di li pat gen pwoblèm. Wi se pa pwoblèm li pat gen. Fò gen konpasyon pou yon moun. Kyèt mesye. Se moun yo. Mezanmi mwen live kounya. Nou pa ka ap rele m kounya mwen live. Yon pakèt moun wi. Alo. Mwen live kounya. Mwen live. Mwen live kounya la. Mwen live. Zanmi mwen pa ka pale kounya paske mwen live kounya. Mwen live. Mwen live. Gen moun ki di paske l pat gen pwoblèm vre. Se pa de moun k ap pede rele m non 100 kanpe wi menn. E moun yo wè w. Mwen pa ka pale kounya paske mwen live mwen pa ka pale kounya. Mwen live. Mwen live. Mwen live cheri. Mwen live. Malgre moun yo wè bagay la ap fèt wi chak moun bezwen rele pou yo ba w opinyon pa yo. E sou kounya la ou pa ka prann sa w tande sa tou yo fache yo fè w elmi. Lè w nan yon sitiyasyon depi w tande tout moun alafwa y ap fè tèt ou cho. Dayè pwoblèm nan rezoud deja, gon moun ki rele l ki pale avè l ki konnen l, yon moun ki te byenveni nou lè n te vini ki te gentan kontra avèk nou deja. Sa vle di ke demen se kounya m ap annik rele l. Pa gen anyen pou fè tèt cho pou tout moun ap nenpòt 7000 apèl. Li pa fè sans. mwen pa janm sispann rele m pou m di l. Wè konsa yo ye wi. Wè wè m di tout moun ki la pou yo eseye konprann mwen yo pa eseye konprann mwen. M mande tout moun ki la sispann rele m tanpri. Li pa fè sans pou nou tout ap rele m tankou agoch adwat. Ou konprann se common sense li ye. Paske tout sa m t ap fè l t ap toujou yon pwoblèm. Si m te kite l ale l pa t gen anyen nan men l, demen si l pa vini, m t ap nan pwoblèm, m t ap oblije rete pou m ap chache l, pou m ap chache l tout kote. Anpi yon lè m t ap mande pou li, m pa t ap ka di nou anyen. M t ap di yo m fin fè live m pran kòb. Sa se youn. Dèske m ba l yon bagay kounye a la, yon bagay m te gen la, m te gen nan men m la, m ba li l. Kit ou bagay, m ba li l, li di l twòp, m ba li l. Epi m pran nimewo telefòn li, kouzin li an, l di a pou l rele vin ansanm avè m. Sa m fè a, se li ki bon bagay la. M pa wè tankou kote sa, tankou pou nenpòt 50 milyon moun ap rele, 50 milyon fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Ou konprann? Nou pa konn sa n ap di la. M ap kite nou ekri kòmantè nou san kanpe. E pou m te pran kòb la pou m te ba l ladan l. Bon yo voye kòb, on kòb pou li, lè fini. Sa m ba li a pa menm ase menm. Fò m tann Tiwa di m kounye a m pral pou m etire ladan l. Lè yo voye ba m, menm si l te twòp pou li, li menm la etire ladan l. M pa pral etire anyen pou m bay moun. Se pou li yo voye l. E anpil nan nou se sou kou nou ye. Kou pa egzanp la, m pa ka bay prèv ke m te ba li, nou menm ankò pral di m kwa m t al Okap m fè on live, m pran kòb m pa bay li. Nou tout sou kou. Egzakteman, li gen pwoblèm li poko manyen gwo kòb. Gen moun ki vann dlo. Gen anpil ayisyen yo manyen yo manyen gwo kòb nan vi yo an total. Men gen ayisyen ki pa janm manyen yon bon 20, 30 mil dola. Chak tan l gon ti kòb li peye kòb lekòl pitit li. Ou konprann? Tankou nan vil li touche konbyen milyon dola ayisyen. Men gen moun ki pa janm gen gwo kòb non. Ou konprann? So li sote. Li sote mwen menm menm vin yon ti jan fristre paske sou sa m wè la se kouri m wè l anvi kouri. Bon si l kouri demen se lè m rele l m pa jwenn li. Epi mwen menm pou m ale. M pap ka ale. E lè kounye a m vin ale, kounye a nou pral mande m kot demwazèl la sa m te fè avè l. Èske m te ba li? Lè m pa ka bay prèv. Epi nou menm ankò nou pral lapide m. Ou konprann? Ou konprann? Egal m gen nimewo kouzin li an, se sa sèlman m bezwen. M ba l yon pati, m rete, m rete pou m kontakte ansanm avè l. Wè, wè, wè. Ou pa janm sispann rele m, wè. Wè li? Tout moun yo nèt k ap rele m la wi. Wi alo? Mwen live, mwen live kounya la. Se pa vre? Ann fè yon ti kalkil. Ann kite sa. Machann! M ba l silvouplè. Se, m konnen son, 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 son manman w ye. Son manman w ye. M panse w ap ka konprann mwen. Nou sòti Mibalè la, nou bezwen jere yon bagay la. Men pwoblèm nou gen la, nou pa gen bwòs dan, nou pa gen pat. Paske nou te vini pou nou te tounen. M pa konnen kisa w ka fè pou nou, Bondye a beni w. Bertine? M di monnen m pote maten m al achte, men m chita w di kòm m pa menm vann. E w ki di sa pote ou peye chak jou. Egal, ou di w pa ka fè anyen pou nou? Non. Tande? M pa ka fè anyen pou nou la. Enben, menm si ou pa ka ba nou anyen, menm si yon bwòs ou ta ba nou. Oh, Hein? Dera. Dera, dera nan kisa? Non, men pa ou, m di w dera. E pa paske Ou pa konn pataje avèk moun? E pa paske, men m pa la vwa tou fò, tande sa m di w. Ok, kisa w di? M di w konsa, se prete m prete yon ti monnen maten nan men yon moun pou m bay aprè midi, men m pa vann, m pa vann. Ou tande? Ou di m menm moun bwòs m ka pataje ban nou, e sa w di m? Wi. M di deran mwen m fè w plezi, e pa paske ou m di sa non. Ou pa konn pale ou fè kèk plezi? Lè w ap pale ou pa konn fè kèk plezi lè w ap pale? Plezi? Wi. Hein? Non, lè w la, se ti.